Tèt chaje kolòn. M konnen menm, mwen menm, papa. E bay de fanm sa menm pa ladan l vre non, man. Ou pa ladan? Mwen renmen ladan, e pa de sèlman non, papa. E plizyè wi. E ladan m pran feeling mwen menm. Men sa w jwenn ladan l ou menm? Monchè, anpil avantaj wi baz. Kesyon, ou konn kòman fanm fonksyone? Jodi a la ou konn dwa moun ki madanm ou an men, nou fache men. Ou gen dwa bezwen yon plezi ou pa ka jwenn li. Epi m rale telefòn mwen. M rele Natacha. M pa jwenn Natacha, m rele Nadine. M pa jwenn Nadine, m rele yon lòt ankò menn. Ou avantaj menn. Monchè baz. Ak ou menm, ou gen dwa gen ou anvi plezi nan kò w la, ou oblije rete la, ap ting ting dèyè madanm ou menn. Ban m di w kolòn. Mwen menm, afè de fi a, mwen menm, si yon nèg ladan l, M pap kont. Si yon nèg ladan l, m pap di w non. Ok. Men l pa bon. Ou konprann mwen non? Li pa bon. Li pa bon. Non, li pa bon. Li gen avantaj li. Li gen avantaj li. Li pa bon pou ou. Ban m di w baz. Mwen menm, verite a fò m di w li. Ok. Mwen menm, m reziyen m, e nèg legliz mwen ye. Men si m pa t legliz, baz, m t ap ladan l. M t ap ladan l. Rezon. Mwen m poko legliz a la. Sa w di a. M pase doulè. M ap viv ak madanm mwen byen pwòp. Dan la sware, m mande l pou n fonksyone, li pa dakò. Men si m te gen yon lòt fanm, Menm sa pa t ap pwoblèm pou mwen. Li fatige, sesi, sela, lòt bò isit. Li pa t ap pwoblèm mwen, mwen m t ap annik, m konn yon pakèt bagay m te ka fè. Men fò w pridan pou maladi. Depi w nan tout fanm sa yo, fò w konnen si w enfekte, fò w konn nan kiyès ou enfekte. Monchè gen pwotèj pou bagay yo. Nèg pwoteje, nèg pwoteje. Toujou pwoteje baz. Nèg toujou pwoteje. Ya, men, bay pwoblèm, bay pwoblèm a sa w di a. Se jan m di w la baz, e fè pridans anpil anpil, fè pridan anpil. Oh baz, pandan n ap pale a gade w. Waw. Monte. Li nòmal vre baz. Li nòmal vre. Mwen lage mou papa. Monchè mwen ba bagay sa yo papa. Non kote mwen papa, kote yo pase am la. Fanm e satan li ta tire mou baz. Li nòmal vre man. Waw man. Gen bagay. Gen bagay. Mwen lage m la baz. Mwen lage m. Bèl madam. Bèl madam bonswa. Ou ka ban mwen ti tan, fon ti tan silvouplè. Eskize m wi bèl madam. E baz, ale tire machin nan mete nan pakin nan mwen, m pa gen pakin nan la. Gade, ou menm menm, ou konnen anraje menm. Fanm nan pran tèt mwen, ou konnen. Madanm ou? Eskize m, eskize m. Pa konn si sa deranje w si m ka pataje nimewo telefòn ou avè m bay sa. Bon, m pa vrèman renmen fè sa non. Men, ou ka rann mwen sèvis la. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman w fè nan lari w kite machin ou? W ap fè bay tèt cho? Non, ou konnen, ou konnen, ou konnen. E, mwen m a patnè m nan la, m t ap fè yon ti konvèse la, epi m te jis kite machin nan la. Ou pa ka kanpe machin ou nan lari. Mèsi, mèsi. Fò w trè pridan nan sans sa. Mèsi, mèsi pou konsèy la. Ebyen ok, m p ap ka rete non. Yo ban m nimewo telefòn ou, silvouplè. M pa renmen fè sa non, m pa renmen ba moun nimewo telefòn mwen non. Ok. Ok. Ebyen ok, mèsi. E non an silvouplè? Jocelyne. Jocelyne, anchante Jocelyne. Yeah. Mwen se Peter. Ok. Dakò. Men se te yon plezi Jocelyne. Dakò, mwen menm tou. Dakò, mèsi. Ok. Mesye gade yon fanm mesye. Mwen pa patnè m nan istwa sa men. Mwen pa patnè m nan istwa. Nimewo tonbe, bagay pral ok la. Bagay pral ok la. Sak tonbe? Oh, tout bagay nan fòm yo, ou konnen. Ou konnen, ou konnen. Nimewo gentan tonbe, non, bagay, tout bagay nèt. Waw, mwen nan. Wi, nan nòmal, li nòmal. Li nòmal. Monchè mwen, nèg legliz mwen ye, m pa nan bagay sa mwen, mwen. Ou konnen mwen menm. Men, fè pridans. Wi, bon, fè pridans. Nou pwoteje, gras a Dye, nou pwoteje tèt nou, ou konnen. Fè pridans. Ebyen, mwen, m pa pote non, mwen, m ap lage m wi la. Ebyen lage non baz sa, n ap fè, e, m bezwen w tou papa. Ebyen ok. M bezwen w men. M ap call ou. N ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm. Anfòm fanmi. Yeah man. Ya ya. Tèt frèt. Yeah baz. M pral rele l la menm, epi pou m ka pran randevou avè l pou m konn sa k ap fèt. Fò m rankontre l, m ap rankontre l nan ba Devan. Mwen menm, jan de nèg sa yo papa, m ap pale a misye men pou zanmi m non. Yon nèg ou fèk kwaze yon fi, Hein, m pa gen pwoblèm non. Ou konn gen de twa fanm ou konnen ou gen konfyans avè l, ou konnen se byen. Men ou dam ap pase, lòt fanm se mwen. Ou gentan pran kontak, pran nimewo, pran randevou avè l. Pou al pale, pou gen, non, sa pa fèt. M ap pran nwit mwen a misye pou tout bagay, mwen menm, afè jan de vi sa yo, m pa renmen jan de vi sa yo. Mwen pa ka pran yon nèg pou zanmi m, pou nan jan de, non. Sa m p ap pran l nan men l. M ap ba misye limit li. Ok. M ap ba misye limit li.